Genyen yon biwo menm pou FBI, gen yon biwo pou sheriff, gen yon biwo pou polis. Èske ou gen apwentman menm pou al chita pale avèk yon ajan pou mennen ba yo evidans ke w di w genyen yo? Wi, demen lendi an, yo di m vini avèk 9 è, vini avèk tout telefòn mwen, epi y ap pran tout bagay yo nèt. Mèsi anpil paske w pran tan pou w la ansanm avè nou aswè a. Pa Nelson, n ap antre tou dwat. Di moun yo kiyès ou ye e ki kote w ap viv. Mwen se Joseph Panelson, m ap viv West Palm Beach. M ap viv Boynton Beach nòmalman. So, mwen gen 24 an, mwen se yon jèn ki travay trè di, 7 days a week. So, mwen vle fè pati de show a pou m eksplike sitiyasyon ki prezante jounen jodi a kote m viktim de Janmsotba. Ok. Ann antre tou dwat nan istwa. Di moun yo kisa k pase w. Ok, so sa k pase m se ke Janmsotba ki se yon moun ke ki sou social media k ap montre ke li gon vi ki stab, ke l gon vi ke l ap vann yon rèv. Antanke jèn ki gen 24 an, rèv mwen se te toujou envesti, pou m envesti, pou m ka rive pli lwen, paske m se yon moun ki travay di, mwen m se yon moun ki toujou renmen pou m envesti nan sa ki gen rapò pou m ka avanse. So, sa ki pase se ke yon jou konsa ke, epi mwen wè pòs Janmsotba, epi m vin monte sou Instagram li, epi nan moman an, epi mwen tèks li, mwen di l konsa ke, kòman yon jèn kapab envesti? Epi li di m konsa ke, a, ou jèn, fò w ta envesti, fò w kòmanse envesti bagay sa yo. Epi m di l, kijan, kòman pwosesis envestisman an ye? Li di m konsa ke, a, fò w fè background check pou envestisman. M di, ok. M di, konbyen yon moun ka peye pou background check? Li di m 1600 dola. M di 1600 dola. Ou di 1600? 1500 dola. 1500. Pou yon background. Sa vle di se egzajere. M pa konn background check nan tout pri sa. Epi lè m di misye konsa, a, m pa fè background check la non, li twòp. Li di konsa, a ben monchè, se si w vle. Ou pa avanse. M di, oh. M di, men ou pa ka pale avè m konsa. Li di m konsa, wi, 1500 dola pou background check, si w pa vle rete. Epi sa apre yon 3 jou konsa, epi apre 3 jou, epi m di misye konsa ke, pa gen pwoblèm, m ap fè background check la. Epi misye di m konsa, misye ban m yon email pou m voye kòb background check la. Epi m voye 1500 dola vrèman sou yon email. Epi lè m fin voye 1500 dola a, li di m konsa, a, mwen jwenn li wi. Li di m konsa ke konbyen kòb w ap envesti? M di misye, a, m ap kòmanse piti wi, m pa pral fò paske m pa konn nan kisa m ap antre. Epi m di misye, ok, m ap kòmanse avèk 8000 dola pou m wè èske se yon bon bagay, bagay sa. Epi misye di m konsa, a monchè, depi w fè m konfyans, se mwen ki Janmsotba a, e mwen k rich, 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 rich depase. Sa vle di, se mwen ki ka fè w rich lè m vle, se mwen ki ka fè nenpòt moun rich. E mwen ki fè Boss Ben rich, wi. Misye di m li ki fè Boss Ben rich, wi. M di, oh. M di, li di konsa, al gad paj Boss Ben. M di, misye di, e mwen ki fè Boss Ben rich. Boss Ben rich kounye a depase. Epi m de la tou m vin di konsa, oh, misye fè Boss Ben rich. Epi m fin kòmanse al gade sou paj Boss Benz lan, m wè Boss Benz k ap montre Janmsotba, m di, oh. Paske m toujou ap swiv Boss Benz, m wè Boss Benz se yon nèg ki serye, m di, oh, si Boss Benz ka ap di ke Janmsotba, l ap montre Janmsotba tout la, sa vle di yon aktivite k ap mache. Epi m di konsa ke, a ben ok, ban m fè tout sa m kapab, ban m bay 8000 dola. Epi misye di m, ki kote w ap vin jwenn mwen? Misye di m vin jwenn li devan Neiman Marcus Orlando an. Ok. Kounye a la li ban m adrès la. Mwen rete Boynton Beach. Pou m drive Boynton Beach jiska Orlando, se 3 zè tan. Pou yon moun ki pa konnen. Sa vle di, yon pakèt kòb pou gaz. Epi lè m rive a 8000 dola, pou m byen di moun yo, misye gen yon nèg ki toujou avè l ki rele Chèf. Sa w wè l toujou nan live l ap di w Chèf Chanpay, Chèf Chanpay. Epi tou, kounye a la, pandan m nan wout, epi misye ret, misye tèks mwen, misye di m konsa, pote 3 chanpay Ace. Ou konn ki pri chak grenn chanpay Ace? 350 dola chak grenn. Sa vle di la m al pran lòt pri ankò. Epi nan apre, Lè m vin resi kontre misye, misye vin ak tout patnè k rele chèf la, epi misye di m konsa, al chita anndan nèt. Li tèlman konnen se yon moun k annafè, mwen m pa janm konprann. Misye di m al chita anndan nèt, nèt, nèt. Epi m ale, m al chita anndan nèt, epi m chita. Misye vini, li di m konsa ke, a, m byen kontan ou se yon ti jenn k ap envesti, paske gen nèg ki pa dakò envesti, bagay sa. Epi m di misye konsa, ok, pa gen pwoblèm. M di misye, m gen plim mwen la, epi m gen nòt mwen m te soti, fò w siyen papye sa. Misye di, oh! Oh, m pa nan, oh, m pa ladann, oh, m pa ladann. Ki papye, ki papye ou mande l pou siyen? M di misye fò l siyen yon papye de lajan sa, de lajan sa ke li pran. Ke li pran pa, e lajan sa, 8000 dola. M di misye fò l siyen papye sa yon kote ke 8000 dola ke nou gon business investment. Misye di, oh, misye leve, misye di, oh, m pa la, bon, m pa nan sa. M di, oh. M di, men se envesti n ap envesti. Misye di, oh, pa t pale bagay sa. Men m di konsa, si n ap envesti, fò si ka siyen yon papye, misye pa dakò. Misye di, oh, pa fè m konfyans, monchè. Oh, yon nèg ki rich depase, ou wè m ka pran ti lajan, ti 8000 dola. Misye di, oh, ti 8000 dola, oh, ti bagay, oh, ti bagay. Epi m di misye, ok. Misye di, sa w ap fè, pale vit, pale cho. M di misye, ok, ok, kòm m fè w konfyans, frè m, m ba w 8000 dola. M bay misye 8000 dola vre. Misye di m konsa, misye ban m on nimewo Dubai number. Men, misye di m konsa, pa janm rele nimewo a non, pa anmède nèg yo nan 5 an k ap vin la pou retire kòb ou, pou pran kòb ou. Misye di m ap fè 400 000 dola nan 2 zan, epi m ap fè 1.5 milyon dola nan 5 an. Avèk 8000 dola. 8000 dola envestisman, w ap fè 400 000 dola nan 2 zan. 8000 dola envestisman, w ap fè 400 000 dola nan 2 zan. Apre sa, m te vin bay misye 9000 dola ankò anndan Sport Green Miami. Misye di m ap fè 1.5 nan 5 an. Sa vle di la, an total, misye ban m yon afè de 2 milyon dola. Misye di m konsa ke an total, a di nan 2 zan m ap gen 400 000 nan men m, nan 5 an. Misye di ou pase. Misye di ou jèn anpil, ou pase. Kounye a m di, oh, tout kòb sa? Kounye a lè m vin ap esplike moun lakay, moun yo di konsa, oh, tout kòb sa. Moun yo pa konprann. Epi menm moman an, epi misye vin voye yon screenshot ban mwen, kote l di m konsa ke li fè patnè a kòmanse travay pou mwen. M gen screenshot sa tou. A di m pran ni screenshot misye, ni m rekòde misye tout bagay nèt. Misye di ke m ap fè, men tan la, m ap fè 1.5 milyon dola an total. So, lè w di ou rekòde, ou gen voice sa yo? Pale. Ki di w sa menm? Yeah, voice misye k ap pale. Mwen gen voice misye k ap pale, epi mwen gen... Ap pale avè w osinon ap pale avèk yon lòt moun? Non, avè m. Ok. Mwen gen screenshot misye kote misye di m ap fè 1.5. Mwen gen yon lòt screenshot. Apre sa, kote misye di m konsa ke, mwen gen yon lòt screenshot kote misye di m konsa ke m ap ka fè 2.5 si m ajoute 10 000 dola sou kòb la ankò. So, ou bay, m vle gen chif yo kòrèk. Ou bay 8000, yon premye fwa Orlando, ou bay yon 9000 Miami, kounye a li mande w pou 10 000 ankò. Wi, li mande m konsa, si m ajoute 10 000, m ap ka fè 2.5 an total. Kounye a la, m tou screenshot sa, epi m kenbe screenshot la. Epi, misye t ap pale avè m, lè kounye a, lè m wè bagay yo vin cho, tout moun ap voye screenshot, ap di konsa ke fò misye remèt lajan, epi misye ap fè scam. Epi m rele misye, m di misye konsa, ah, fò ban m lajan, m p ap deal avè w, paske si gen scam, gen prizon. So, m pa vle bagay vin dewoule pou FBI al pran, epi pou mwen menm tou, pou m vin nan cho. Pi wè m nimewo telefòn mwen nan telefòn ou. Paske sa misye fè, depi w envesti avè l, li mete VIP pou ou. Sa vle di la, si gon trouble, w ap pran nan trouble a tou. Ki jan, sa vle di li mete VIP pou ou? VIP a, sa vle di moun ki envesti avè l. Moun ki ba l kòb envestisman. A di l mete VIP, a di ou menm ou anlè. Nan ki sa l mete l la? M ap eseye konprann. Nan telefòn li. A di l anrejistre l nan telefòn li. Nan nimewo, kòmsi li mete nimewo, epi l mete VIP. A di depi moun sa rele l, li konnen moun sa, se moun ki envesti avè l deja. Oh, ok. Ok, so li itilize VIP a antanke yon kòd, so sa vle di ke lè Pa Nelson rele l, li wè Pa Nelson VIP, li konprann ke se yon envestisè li. Wi, moun sa gentan bay kòb deja. Ok. So, sa vin fè ke dènye fwa misye ekri m, misye di m konsa ke si w gen 10 000 ankò, w ap ka fè 2.5. M di. Depi lè sa, m di, sa, gon bagay ki pa serye la. Anvan w kontinye, kijan w fè, èske li di w li mete VIP, kijan w fè konnen li mete VIP yè? Non, depi devan m menm, misye di m konsa ke, a wè la, e VIP ou ye, ban m tou mete VIP pou ou, papa. Misye fè m mete VIP pou li, e misye mete VIP pou mwen, epi misye pran, fè m pran foto on nimewo ki se Dubai number, ke l bay chak moun, sa se on fake nimewo li ye, nimewo sa pa egziste tout bon. Lè m rele nimewo sa, li pa janm monte. Sa di sa se on fake nimewo. Ok, ou mèt kontinye. Kounye a la, se lè sa e m ap vin konnen ke, epi e lè Boss Ben kòmanse denonse l, epi m ap wè lòt screenshot moun k ap pote plent pou li, epi lè sa m pral mande misye lajan, m ap di misye fò m jwenn lajan m nan back, paske m p ap antre nan kad sa ankò, fò m jwenn lajan m nan back. Epi misye di m konsa ke, a, e, ban m rele patnè a, m di ki patnè? M pa t gen randevou patnè avè w, m gen randevou avè w, e mwen ki te ba w kòb la. M bezwen kòb mwen back. Kounye a m anrejistre misye lè misye ap pale a. Misye di, bro, m ba l envestisman se te 5 an li te ye. M di non, w ap fè fraud, w ap fè scam, m pa ka nan scam avè w. Pou lè y ap mare w, pou yo pa mare m, paske se kòb mwen m te mete deyò, m t al envesti. Lè m vin wè w p ap regle vre, se scam, se foulay w ap fè. M mande w kòb mwen. Kounye a misye di m konsa, oh non, se 5 an li ye. Lè misye wè bagay la mare, m lage tout bon dèyè l, misye di, misye rele m, misye di, oh, men bilyonè yo la, airport la, m ap vini m fè w chita a bilyonè. M di misye, m pa timoun piti. M gen 24 an sou tèt mwen, w ap vin chita a bilyonè. Sa sa pral itil mwen? M gen 18 000 dola deyò. Fò m jwenn 18 000 dola pa m nan. Di, milyonè, bagay sa pa enterese m. On ekip soccer player, moun yo pa, moun yo se foto ou mande yo fè. Ou pa kab di ou pral vin chita avè yo, m konn gad match Real Madrid tou. M konn wè Vinicius Junior. Ou pa ka di m ou pral fè m chita avè yo, m konn nèg sa yo deja. A di m ka mande yo fè foto si m kwaze yon kote, y ap fè l avè m. Sa vle di an total, misye pran 18 000 dola pou mwen an total. E m di misye sa deja, l ap ban m kòb mwen pase kòb sa m p ap pèdi l. Bon, m gon kesyon ki trè enpòtan pou ou. Ou sanble yon jèn ki trè entèlijan. E w ap viv Ozetazini. Pou ki rezon ou pa fè yon kontra menm osinon pale avèk yon avoka di m pral envesti nan yon biznis, mwen bezwen w fè yon kontra pou mwen, e pou ki rezon ou pa fè sa? Ou pa t fè sa, m ta di. Mwen te panse avèk sa vrèman. But, apre lè m vin pale a misye, m di misye, kòman bagay sa fèt? Kòman n ap fè l? Misye di m konsa, ah, fò w fè m konfyans wi, m pa di l a nèg ki pa fè m konfyans. Men m di misye, se pa afè de konfyans, se lajan k deyò. Misye di, non, fò w fè m konfyans, èske w wè ti lajan k nan men w la, ti 18 000 dola, èske m ka pran l? Misye ap moutre account ki gen 400 milyon, m pa konn si se fo milyon. Misye di konsa, ou wè ti lajan 18 000 dola, 18 000 dola èske ka fè m vire? Misye di konsa, oh, a monchè, si w pa fè m konfyans, kenbe kòb ou a. On nèg konsa, lè l ap pale, e l toujou an gran. Bon, e èske w kontakte lapolis osinon ou kontakte ankenn otorite pou repòte sa k rive a, paske teknikman sa w ap esplike a, se ou pran nan scam, e ou konnen ki jan ke Ozetazini ye, e jan Ozetazini fonksyone, gen kote ou ka repòte jan de bagay sa. Èske w fè sa? Wi, mwen gentan repòte l nan FBI. Mwen gentan pale avèk FBI, mwen repòte l deja. Mwen bay, yo mande m ni Social Security pa m, yo mande m adrès moun nan, non misye, m bay tout, m bay tout dosye misye, paske m te gentan genyen yo la. M bay ni kote l rete, tout adrès li nèt. Epi yo di m gen proof tout bagay, m di wi, m gen proof tout bagay. Kounye a yo mande m vin avèk proof yo. Kounye a la, mwen la, m pral vin avèk ni vwa lè l ap pale avè m. M ap vin avèk tout screenshot yo. Dènye bagay misye fè, se ke misye rele m, misye di m konsa ke sa w ap fè la? A monchè, fò 18 000 dola, monchè, ou ka refè sa back, pase ou jèn, ou gen 24 an. M di misye, oh, e pa se yon vòlè w te ye? M ka refè l, ou pa ka di m pawòl konsa, m pa ka redi w fè yon lajan pou di m konsa ke m ka refè lajan an bak. 18 000 dola pa 18 ti grenn wòch. Kounye a m di misye, non, fò m jwenn lajan m bak. Misye, poup, li bloke nimewo sa. Misye al ekri m, l al rele m sou yon lòt nimewo Ayiti. Yon lòt nimewo ki gen plis 509. Sa vle di, w ap fè scam. Ou nan bagay ki wrong. Poukisa w ap pede chanje number chak segonn? Misye ap pede chanje number chak segonn. O e mwen e, a monchè, ou konnen e VIP a di li kè l ap sote, li pa vle pran nan cho, li pa vle pou m al ripòte l. Pandansetan m gentan ripòte w. Nan, m vle konprann sitiyasyon an byen, paske m te, Boss Ben te di menm jan tou, e se menm jan m ap di w tou. Lè w ap pale avèk otorite yo, m pa vle w pale avèk yon moun jis nan telefòn, e ki jis di ke li se yon FBI agent. Èske w aktyèlman gen yon randevou pou ale nan FBI, chak lokalite, chak city, chak state, genyen yon biwo menm pou FBI, gen yon biwo pou sheriff, gen yon biwo pou polis. Èske ou gen apwentman menm pou al chita pale avèk yon ajan pou mennen ba yo evidans ke w di w genyen yo? Wi, demen lendi an, yo di m vini avèk 9 è, vini avèk tout telefòn mwen, epi y ap pran tout bagay yo nèt. Y ap tra bagay yo nèt. Yeah, m te gentan rekòde misye, m pran tout screenshot depi lè l kòmanse pale avè m, depi li sou Instagram, yo di y ap pran tout bagay yo nèt. A di demen m ba yo tout bagay yo nèt. Paske m te gentan pale misye, m te gentan di m p ap pèdi kòb pa m tan. So, an total, ou depanse 18 000 dola. Ou te di 8 000 premye fwa nan Orlando, 9 000 e Miami. Transport vin ba plis 1500. Plis 1500 dola ke ou te depanse pou lokalite, chak city, chak state, genyen yon biwo menm pou FBI, gen yon biwo pou sheriff, gen yon biwo pou polis. Èske ou gen apwentman menm pou al chita pale avèk yon ajan pou mennen ba yo evidans ke w di w genyen yo? Wi, demen lendi an, yo di m vini avèk 9 è, vini avèk tout telefòn mwen, epi y ap pran tout bagay yo nèt. Mèsi anpil paske w pran tan pou w la ansanm avè nou aswè a. Pa Nelson, n ap antre tou dwat. Di moun yo kiyès ou ye e ki kote w ap viv. Mwen se Joseph Pa Nelson, m ap viv West Palm Beach. M ap viv Boynton Beach nòmalman. So, mwen gen 24 an, mwen se yon jèn ki travay trè di, 7 days a week. So, mwen vle fè pati de show a pou m eksplike sitiyasyon ki prezante jounen jodi a kote m viktim de Janmsotba. Ok. Ann antre tou dwat nan istwa. Di moun yo kisa k pase w. Ok, so sa k pase m se ke Janmsotba ki se yon moun ke ki sou social media k ap montre ke li gon vi ki stab, ke l gon vi ke l ap vann yon rèv. Antanke jèn ki gen 24 an, rèv mwen se te toujou envesti, pou m envesti, pou m ka rive pli lwen, paske m se yon moun ki travay di, mwen m se yon moun ki toujou renmen pou m envesti nan sa ki gen rapò pou m ka avanse. So, sa ki pase se ke yon jou konsa ke epi mwen wè pòs Janmsotba epi m vin monte sou Instagram li, epi nan moman an epi mwen tèks li, mwen di l konsa ke kòman yon jèn kapab envesti? Epi li di m konsa ke a, ou jèn, fò w ta envesti, fò w kòmanse envesti bagay sa yo. Epi m di l kijan, kòman pwosesis envestisman an ye? Li di m konsa ke a, fò w fè background check pou envestisman. M di ok, m di konbyen yon moun ka peye pou background check? Li di m 1500 dola. M di 1500 dola. Ou di 1600? 1500 dola. 1500. Pou yon background. Sa vle di se egzajere. M pa konn background check nan tout pri sa. Epi lè m di misye konsa, a, m pa fè background check la non, li twòp. Li di konsa, a ben monchè, se si w vle. Ou pa avanse. M di, oh. M di, men ou pa ka pale avè m konsa. Li di m konsa, wi, 1500 dola pou background check. Si w pa vle rete. Epi sa apre yon 3 jou konsa, epi apre 3 jou, epi m di misye konsa ke, pa gen pwoblèm, m ap fè background check la. Epi misye di m konsa, misye ban m yon email pou m voye kòb background check la. Epi m voye 1500 dola a vrèman sou yon email. Epi lè m fin voye 1500 dola a, li di m konsa, a, mwen jwenn li wi. Li di m konsa ke konbyen kòb w ap envesti? M di misye, a, m ap kòmanse piti wi, m pa pral fò paske m pa konn nan kisa m ap antre. Epi m di misye, ok, m ap kòmanse avèk 8000 dola pou m wè èske se yon bon bagay, bagay sa. Epi misye di m konsa, a monchè, depi w fè m konfyans, se mwen ki janm sot ba a, e mwen k rich, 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 rich depase. Sa vle di, se mwen ki ka fè w rich lè m vle, se mwen ki ka fè nenpòt moun rich. E mwen ki fè Bòs Ben rich, wi. Misye di m li ki fè Bòs Ben rich, wi. M di, oh. Li di konsa, al gad paj Bòs Ben. M di, misye di, e mwen ki fè Bòs Ben rich. Bòs Ben rich kounye a depase. Epi m de la tou m vin di konsa, oh, misye fè Bòs Ben rich. Epi m fin kòmanse al gade sou paj Bòs Benz lan, m wè Bòs Benz k ap montre jan m sot ba, m di, oh. Paske m toujou ap swiv Bòs Benz, m wè Bòs Benz se yon nèg ki serye, m di, oh, si Bòs Benz ka ap di ke jan m sot ba, l ap montre jan m sot ba la, sa vle di yon aktivite k ap mache. Epi m di konsa ke, a ben ok, ban m fè tout sa m kapab, ban m bay 8000 dola. Epi misye di m ki kote w ap vin jwenn mwen? Misye di m vin jwenn li devan Neiman Marcus Orlando an. Ok. Kounye a la li ban m adrès la. Mwen rete Boynton Beach. Pou m drive Boynton Beach jiska Orlando, se 3 zè tan. Pou yon moun ki pa konnen. Sa vle di, yon pakèt kòb pou gaz. Epi lè m rive a 8000 dola a, pou m byen di moun yo, misye gen yon nèg ki toujou avè l ki rele Chèf. Sa w wè l toujou nan live l ap di w Chèf Chanpay, Chèf Chanpay. Epi tou, kounye a la, pandan m nan wout, epi misye ret, misye tèks mwen, misye di m konsa, pote 3 chanpay Ace. Ou konn ki pri chak grenn chanpay Ace? 350 dola chak grenn. Sa vle di la m al pran lòt pri ankò. Epi nan apre, lè m vin resi kontre misye, misye vin ak tout patnè k rele chèf la, epi misye di m konsa, al chita anndan nèt. Li tèlman konnen se yon moun k annafè, mwen m pa janm konprann. Misye di m al chita anndan nèt, nèt, nèt. Epi m ale, m al chita anndan nèt, epi m chita. Epi misye vini, li di m konsa ke, a, m byen kontan ou se yon ti jenn k ap envesti, paske gen nèg ki pa dakò envesti bagay sa. Epi m di misye konsa, ok, pa gen pwoblèm. M di misye, m gen plim mwen la, epi m gen nòt mwen m te soti, fò w siyen papye sa. Misye di, oh! Oh, m pa nan, oh, m pa ladann, oh, m pa ladann. Konsa. Ki papye ou mande l pou siyen? M di misye fò l siyen yon papye de lajan sa, de lajan sa ke li pran. Ke li pran pa, e lajan sa, 8000 dola. M di misye fò l siyen papye sa yon kote ke 8000 dola ke nou gon business investment. Misye di, oh, misye leve, misye di, oh, m pa la, bon, m pa nan sa. M di, oh. M di, men se envesti n ap envesti. Misye di, oh, pa t pale bagay sa. Men m di konsa, si n ap envesti, fò si ka siyen yon papye, misye pa dakò. Misye di, oh, pa fè m konfyans, monchè. Oh, yon nèg ki rich depase, ou wè m ka pran ti lajan, ti 8000 dola. Misye di, oh, ti 8000 dola, oh, ti bagay, oh, ti bagay. Epi m di misye, ok. Misye di, sa w ap fè, pale vit, pale cho. M di misye, ok, ok, kòm m fè w konfyans, frè m, m ba w 8000 dola. M bay misye 8000 dola a vre. Misye di m konsa, misye ban m on nimewo Dubai number. Men, misye di m konsa, pa janm rele nimewo a non, pa anmède nèg yo nan 5 an k ap vin la pou retire kòb ou, pou pran kòb ou. Misye di m ap fè 400 000 dola nan 2 zan, epi m ap fè 1.5 milyon dola nan 5 an. Avèk 8000 dola. 8000 dola envestisman, w ap fè 400 000 dola nan 2 zan. 8000 dola envestisman, w ap fè 400 000 dola nan 2 zan. Apre sa, m te vin bay misye 9000 dola ankò anndan Sport Green Miami. Misye di m ap fè 1.5 nan 5 an. Sa vle di la, an total, misye ban m yon afè de 2 milyon dola. Misye di m konsa ke an total, a di nan 2 zan m ap gen 400 000 nan men m, nan 5 an. Misye di ou pase. Misye di ou jèn anpil, ou pase. Kounye a m di, oh, tout kòb sa? Kounye a lè m vin ap esplike moun lakay, moun yo di konsa, oh, tout kòb sa. Moun yo pa konprann. Epi menm moman an, epi misye vin voye yon screenshot ban mwen, kote l di m konsa ke li fè patnè a kòmanse travay pou mwen. M gen screenshot sa tou. A di m pran ni screenshot misye, ni m rekòde misye tout bagay nèt. Misye di ke m ap fè, men tan la, m ap fè 1.5 milyon dola an total. So, lè w di w rekòde, ou gen voice sa yo? Pale. Ki di w sa menm? Yeah, voice misye k ap pale. Mwen gen voice misye k ap pale, epi mwen gen... Ap pale avè w osinon ap pale avèk yon lòt moun? Non, avè m. Ok. Mwen gen screenshot misye kote misye di m ap fè 1.5. Mwen gen yon lòt screenshot. Apre sa, kote misye di m konsa ke, mwen gen yon lòt screenshot kote misye di m konsa ke m ap ka fè 2.5 si m ajoute 10 000 dola sou kòb la ankò. So, ou bay, m vle gen chif yo kòrèk. Ou bay 8000, yon premye fwa Orlando, ou bay yon 9000 Miami, kounye a li mande w pou 10 000 ankò. Wi, li mande m konsa, si m ajoute 10 000, m ap ka fè 2.5 an total. Kounye a la, m tou screenshot sa, epi m kenbe screenshot la. Epi, misye t ap pale avè m, lè kounye a, lè m wè bagay yo vin cho, tout moun ap voye screenshot, ap di konsa ke fò misye remèt lajan, epi misye ap fè scam. Epi m rele misye, m di misye konsa, ah, fò w ban m lajan, m p ap deal avè w, paske si gen scam, gen prizon. So, m pa vle bagay vin dewoule pou FBI al pran, epi pou mwen menm tou, pou m vin nan cho. Epi wè nimewo telefòn mwen nan telefòn ou. Paske sa misye fè, depi w envesti avè l, li mete VIP pou ou. Sa vle di la, si gon trouble, w ap pran nan trouble a tou. Ki jan, sa vle di li mete VIP pou ou? VIP a, sa vle di moun ki envesti avè l. Moun ki ba l kòb envestisman. A di l mete VIP, a di ou menm ou anlè. Nan kisa l mete l la? M ap eseye konprann. Nan telefòn li. A di l anrejistre l nan telefòn li. Nan nimewo, kòmsi li mete nimewo, epi l mete VIP. A di depi moun sa rele l, li konnen moun sa se moun ki envesti avè l deja, ki ba l Oh, ok. Ok, so li itilize VIP a antanke yon kòd. So sa vle di ke lè Pa Nelson rele l, li wè Pa Nelson VIP, li konprann ke se yon envestisè li. Wi, moun sa gentan bay kòb deja. Ok. So, sa vin fè ke dènye fwa misye ekri m, misye di m konsa ke si w gen 10 000 ankò, w ap ka fè 2.5. M di, Depi lè sa, m di, sa, gon bagay ki pa serye la. Anvan w kontinye, kijan w fè, èske li di w li mete VIP, kijan w fè konnen li mete VIP? Non, depi devan m menm, misye di m konsa ke, wè la, e VIP ou ye, ban m tou mete VIP pou ou, papa. Misye fè m mete VIP pou li, e misye mete VIP pou mwen, epi misye pran, fè m pran foto on nimewo ki se Dubai number, ke l bay chak moun, sa se on fake nimewo li ye, nimewo sa pa egziste tout bon. Lè m rele nimewo sa, li pa janm monte. Sa di sa se on fake nimewo. Ok, ou mèt kontinye. Kounye a la, se lè sa m ap vin konnen ke, epi e lè Boss Ben kòmanse denonse l, epi m ap wè lòt screenshot moun k ap pote plent pou li, epi lè sa m pral mande misye lajan, m ap di misye fò m jwenn lajan m nan back, paske m p ap antre nan kad sa ankò, fò m jwenn lajan m nan back. Epi misye di m konsa ke, ah, e, ban m rele patnè a, m di ki patnè? M pa t gen randevou patnè avè w, m gen randevou avè w, e mwen ki te ba w kòb la. M bezwen kòb mwen back. Kounye a m anrejistre misye lè misye ap pale a. Misye di, bro, m ba l yon envestisman, se te 5 an l te ye. M di, non, w ap fè fraud, w ap fè scam, m pa ka nan scam avè w. Pou lè y ap mare w, pou yo pa mare m, paske se kòb mwen m te mete deyò, m t al envesti. Lè m vin wè w p ap regle vre, se scam, se foulay w ap fè. M mande w kòb mwen. Kounye a misye di m konsa, oh non, se 5 an li ye. Lè misye wè bagay la mare, m lage tout bon dèyè l, misye di, misye rele m, misye di, oh, men bilyonè yo la, airport la, m ap vini m fè w chita a bilyonè. M di misye, m pa timoun piti. M gen 24 an sou tèt mwen, w ap vin chita a bilyonè. Sa sa pral itil mwen? M gen 18 000 dola deyò. Fò m jwenn 18 000 dola pa m nan. Di, milyonè, bagay sa pa enterese m. On ekip soccer player, moun yo pa, moun yo se foto ou mande yo fè. Ou pa kab di pou al vin chita avè yo, m konn gad match Real Madrid tou. M konn wè Vinicius Junior. Ou pa ka di m ou pral fè m chita avè yo, m konn nèg sa yo deja. A di m ka mande yo fè foto si m kwaze yon kote, y ap fè l avè m. Sa vle di an total, misye pran 18 000 dola pou mwen an total. E m di misye sa deja, l ap ban m kòb mwen paske kòb sa m p ap pèdi l. Bon, m gon kesyon ki trè enpòtan pou ou. Ou sanble yon jèn ki trè entèlijan. E w ap viv Ozetazini. Pou ki rezon ou pa fè yon kontra menm osinon pale avèk yon avoka, di m pral envesti nan yon biznis, mwen bezwen w fè yon kontra pou mwen, e pou ki rezon w pa fè sa? Ou pa t fè sa, m ta di. Mwen te panse avèk sa vrèman. But, apre lè m vin pale a misye, m di misye, kòman bagay sa fèt? Kòman n ap fè l? Misye di m konsa, ah, fò w fè m konfyans wi, m pa di la nèg ki pa fè m konfyans. Men m di misye, se pa afè de konfyans, se lajan k deyò. Misye di, non, fò w fè m konfyans, èske w wè ti lajan k nan men w la, ti 18 mil dola, èske m ka pran l? Genlè, misye ap moutre account ki gen 400 milyon, m pa konn si se fo milyon. Misye di konsa, ou wè ti lajan 18 mil dola, 18 mil dola ka fè m vire. Misye di konsa, oh, a monchè, si w pa fè m konfyans, kenbe kòb ou a. On nèg konsa, lè l ap pale, e l toujou an gran. Bon, e èske w kontakte lapolis osinon ou kontakte ankenn otorite pou repòte sa k rive a, paske teknikman sa w ap esplike a, se ou pran nan scam, e ou konnen ki jan ke Ozetazini ye, e jan Ozetazini fonksyone, gen kote ou ka repòte jan de bagay sa. Èske w fè sa? Wi, mwen gentan repòte l nan FBI, mwen gentan pale avèk FBI, mwen repòte l deja. Mwen bay, yo mande m ni social security pa m, yo mande m adrès moun nan, non misye, m bay tout, m bay tout dosye misye, paske m te gentan genyen yo la, m bay ni kote l rete, tout adrès li nèt. Epi yo di m gen proof tout bagay, m di wi, m gen proof tout bagay. Kounye a yo mande m vin avèk proof yo. Kounye a la, mwen la, m pral vin avèk ni vwa lè l ap pale avè m. M ap vin avèk tout screenshot yo. Dènye bagay misye fè, se ke misye rele m, misye di m konsa ke sa w ap fè la? A monchè, fò, 18 mil dola, monchè, ou ka refè sa back pase ou jèn, ou gen 24 an. M di misye, oh, e pa se yon vòlè w te ye? M ka refè l, ou pa ka di m pawòl konsa, m pa ka redi w fè yon lajan pou di m konsa ke m ka refè lajan an back. 18 mil dola pa 18 ti grenn wòch. Kounye a m di misye, non, fò m jwenn lajan m back. Misye, poup, li bloke nimewo sa. Misye al ekri m, l al rele m sou yon lòt nimewo Ayiti. Yon lòt nimewo ki gen plis 509. Sa vle di, w ap fè scam. Ou nan bagay ki wrong. Poukisa w ap pede chanje number chak segonn? Misye ap pede chanje number chak segonn. O e mwen ye, a monchè, ou konnen e VIP a di li kè l ap sote, li pa vle pran nan cho, li pa vle pou m al ripòte l. Pandansetan m gentan ripòte w. Nan, m vle konprann sitiyasyon an byen, paske m te, Boss Ben te di menm jan tou, e se menm jan m ap di w tou. Lè w ap pale avèk otorite yo, m pa vle w pale avèk yon moun jis nan telefòn, e ki jis di ke li se yon FBI agent. Èske w aktyèlman gen yon randevou pou ale nan FBI, chak lokalite, chak city, chak state, genyen yon biwo menm pou FBI, gen yon biwo pou sheriff, gen yon biwo pou polis. Èske ou gen apwentman menm pou al chita pale avèk yon ajan pou mennen ba yo evidans ke ou di ou genyen yo? Wi, demen lendi an, yo di m vini avèk 9 è, vini avèk tout telefòn mwen, epi y ap pran tout bagay yo nèt. Y ap tra bagay yo nèt. Yeah, m te gentan rekòde misye, m pran tout screenshot depi lè l kòmanse pale avè m, depi li sou Instagram, yo di y ap pran tout bagay yo nèt. A di demen m ba yo tout bagay yo nèt. Paske m te gentan pale misye, m te gentan di m p ap pèdi kòb, m p ap tan. So, an total, ou depanse 18 000 dola. Ou te di 8 000 premye fwa nan Orlando, 9 000 Miami. Plis 1500. Plis 1500 dola ke ou te depanse pou lokalite, chak city, chak state, genyen yon biwo menm pou FBI, gen yon biwo pou sheriff, gen yon biwo pou polis. Èske ou gen apwentman menm pou al chita pale avèk yon ajan pou mennen ba yo evidans ke ou di ou genyen yo? Wi, demen lendi an, yo di m vini avèk 9 è, vini avèk tout telefòn mwen, epi y ap pran tout bagay yo nèt. Mèsi anpil paske w pran tan pou w la ansanm avè nou aswè a. Pa Nelson, n ap antre tou dwat. Di moun yo kiyès ou ye e ki kote w ap viv. Mwen se Joseph Pa Nelson, m ap viv West Palm Beach. M ap viv Boynton Beach nòmalman. So, mwen gen 24 an, mwen se yon jèn ki travay trè di, 7 days a week. So, mwen vle fè pati de show a pou m eksplike sitiyasyon ki prezante jounen jodi a kote m viktim de jan m sot ba. Ok. Ann antre tou dwat nan istwa. Di moun yo kisa k pase w. Ok, so sa k pase m se ke jan m sot ba ki se yon moun ke ki sou social media k ap montre ke li gon vi ki stab, ke l gon vi ke l ap vann yon rèv. Antanke jèn ki gen 24 an, rèv mwen se te toujou envesti, pou m envesti, pou m ka rive pli lwen, paske m se yon moun ki travay di, mwen m se yon moun ki toujou renmen pou m envesti nan sa ki gen rapò pou m ka avanse. So, sa ki se ke yon jou konsa ke, epi mwen wè pòs Janmsotba, epi m vin monte sou Instagram li, epi nan moman an, epi mwen tèks li, mwen di l konsa ke, kòman yon jèn kapab envesti? Epi li di m konsa ke, a, ou jèn, fò w ta envesti, fò w kòmanse envesti bagay sa yo. Epi m di l, kijan, kòman pwosesis envestisman an ye? Li di m konsa ke, a, fò w fè background check pou envestisman. M di, ok. M di, konbyen yon moun ka peye pou background check? Li di m 1600 dola. M di, 1600 dola. Ou di 1600?